UNIF se yon patrimwàn, men se pou tout moun. Nenpòt lè nou fèk kòmanse, ann di an 2004, nou te gen yon gwoup ki te trè, trè restren. Men se te, ou konnen, lè w fèk ap kòmanse, ou sipoze, se kòmsi ou gon pwodui ke ou pral vann, men avan ke ou mete pwodui a vrèman vre sou mache a, ou teste l. Sa vle di nou te kòmanse pwomosyon sa, m kwè l te gen 20. 20 etidyan. 20 etidyan. An tou. Nan tout le twa fakilte yo. Oh. 20 an tou. Sa vle di, men, se te 20, ann di 20 bousye, ke se moun ke yo dòmi nan men nou, yo manje nan men nou, yo pran klas, yo pran, sa vle di se moun nou. Men yo menm tou yo fè yon travay tou kote ke yo te entegre yo nan kominote a. Se yo menm k al bay nouvèl la nan kominote a. E sa fè ou kapab wè sa w sot di a, ke w pa tèlman wè n prezan sou rezo yo, men se yon fason ke nou te vle avan ke nou pran, paske nou konnen depi moun ap fè sa ki bon, ou pa bezwen, l ap rive, l ap rive. An bon kreyòl, jan moun yo konn di l la, sèl pa vante tèt li. Men, Kounye la nou oblije, ann di soti nan silans sa. Vann tèt nou plis. Fè moun konnen nou. Nou p ap fè moun konnen nou pou nou vin gen plis etidyan, paske nou menm misyon nou se pa fè kòb. Misyon nou se wè ke nou gen plis jèn ki pa gen posibilite al frekante yon inivèsite nan Pòtoprens ou lòt kote, ke ki kapab vini nan Fondwa. Ki vin nan Fondwa e nou gen anpil bagay ki jwe an favè nou. Ann di Fondwa, piske nou plase nan yon seksyon kominal, nou gen yon koneksyon dirèk avèk peyizan yo, avèk tè a, avèk lanati. Sa vle di, gen de klas ke nou ap fè, se kòmsi nou vin gen de laboratwa. Nou gen yon laboratwa ke nou kreye, sa vle di yon laboratwa anndan sal de klas yo kote timoun nan kapab fè pratik, ann di, men nou gen yon laboratwa natirèl, kote si w ap aprann timoun nan plante yon pye bannann ou yon patat, tou soti, tou soti, li jwenn peyizan an. Sa vle di li genyen konesans teyorik la, epi li gen pratik la, li wè l. Epi lè l marye de sa yo ansanm, epi lè l te chita nan klas, li t ap pran l, sa vle di li vin yon bonm. Li tou konn bagay la. Tou konn bagay yo. Se sa ki fè. Kounye la, nou gon pwojè ke ki se ke nou rele mennen inivèsite a bay peyizan yo. Nou fè li atravè de travay de rechèch ke nou fè. Chak travay de rechèch ke nou fè, ann di rezilta yo, yo rive. Epi gen anpil demonstrasyon ke nou fè, nou fè yo nan pasèl peyizan yo. Sa vle di, gen anpil chanjman ki vin pote e peyizan yo santi yo plis konfòtab. E gen de pwoblèm ke y ap rankontre, swa o nivo dagrikilti, o nivo delvaj, yo konnen yo genyen yon sipò ki kapab di men kisa, men kisa, men kisa, men kisa. Egzakteman, yo di men kisa yo wè, epi n al gade kòman nou kapab ede yo, oubyen di ede yo rezoud sa yo fè. An rezime, pou m di w ke nou gen de trè bòn relasyon avèk peyizan yo, nou, paske se pou yo nou ap travay, lè nou fè travay de rechèch nou yo, premye piblik ke nou vize se yo menm, pou nou pataje, pou nou divilge yo ansanm avèk yo, e timoun yo, se pitit yo. Sa vle di nou genyen, ann di chak jou, inivèsite a l ap pale, l ap repete nan kay yo, nan fanmi yo, nan kominote a. Genyen yon mouvman kounye la a, bon, se pa kounye a non, ki kòmanse, sa gen plis ke 5 an, ki se KDL. Ki se Komite Devlopman Lokal. Sa vle di, nan chak seksyon kominal yo, nou moute yon estrikti konsa, ki konpoze de jèn pwofesyonèl nan seksyon an, otorite lokal yo, ann di kazèk yo, e nou pran notab yo, epi yo pou yo òganize yo, pou yo travay nan seksyon an. Sa vle di se chita ansanm pou yo gade, ann di, resous ki gen nan seksyon yo, epi ansanm kòman nou kapab transfòme resous sa yo an richès. E richès ki pral sèvi pou devlopman seksyon an, kote tout moun kapab viv dinyeman avèk mwayen kote ke yo kapab mennen lavi yo nòmalman. Men nan KDL sa yo sòti 3 jèn. Yo voye 3 jèn ki vini chak nan yon fakilte, kote aprè 3 jèn sa yo pral retounen jwenn KDL nan seksyon kominal kote yo soti a, pou yo menm pou y al kontinye travay ansanm avèk KDL yo pou devlopman dirab entegre nan seksyon kominal yo. Nou pa rete o nivo de Fondwa, nou tout kote, nou gen KDL, ann di Dori, ki nan Tòbèk, nan sid, nou gen KDL ki soti nan Gwo Mòn, Gonayiv, nou gen KDL ki soti, ann di Jeremi. Tout nou gen KDL prèske tout.